Alo, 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 se bonswa paran m yo, se Miss Jérôme Sévère ki vin avèk yon lòt videyo. Videyo sa pral baze sou yon egzamen timoun yo te pran resaman nan Florid lan, kote timoun jaden danfan, premye ane, dezyèm ane, twazyèm yo, katriyèm yo, senkyèm yo te pran egzamen an tou, men li diferan avèk sa timoun mwen yo te pran. So, mwen menm mwen pral montre w kijan pou konprann egzamen ke timoun yo te pran resaman, baze sou petèt kindergarten, premye ane e dezyèm ane. Ok, an nou ale, epi m pral chache ede w konprann kisa egzamen an ye. Premyèman, ajenda a se pou m ka esplike w kisa l ye, poukisa yo bay li, kilè yo bay li, kòd koulè yo, wi, yo gen koulè ladan yo, kisa koulè yo vle di, e ki signifikasyon koulè yo pou pitit ou, ok? Ok, kisa egzamen an ye? So, chak ane, pandan lekòl pral louvri, yo bay timoun yo yon egzamen. Yo, timoun nan, si l nan jaden danfan, jaden danfan vle di kindergarten, si l nan jaden danfan, yo ba l yon egzamen. Si l nan premye ane, yo ba l yon egzamen. Si l nan dezyèm ane, yo ba l yon egzamen. Twazyèm, katriyèm, yo ba yo yon egzamen. Kisa egzamen an ye? Egzamen an, se yon egzamen kote ou konnen se Florida mwen ye, se Orlando. So, tout timoun ki nan OCPS yo, kounye a yo bay yon egzamen. Yo bay tout timoun ki gen 5 an yo yon egzamen. Yo di tout timoun 5 an yo ta sipoze konnen menm bagay. So, yo ba yo egzamen. Egzamen timoun 5 an yo dwa baze ki koulè, yo an fòm, ki, si yo konn tèt animal, si yo konn kèk fòm, si yo konn nimewo, si yo konn alfabèt yo, si yo konn son yo, ti bagay timoun 5 an ta dwe konnen. Premye ane an, yo ba yo egzamen an baze kisa yo te aprann nan jaden danfan an kounye a ki fè yo prepare pou premye ane an. Timoun ki nan premye, ki soti nan premye ane, ki pral nan dezyèm ane, yo di kisa timoun sa yo te aprann nan premye ane ki fè yo avanse pou dezyèm ane. Timoun ki soti nan klas mwen yo, ki dezyèm ane, ki pral nan twazyèm ane, yo ba yo egzamen sa nan fen ane an pou yo wè si yo prepare pou yo ale nan twazyèm ane. So, se poutèt sa yo bay egzamen an. So, egzamen sa, tout timoun nan yon kategori, jaden danfan yo nan yon kategori, premye ane yo nan kategori, dezyèm ane yo nan kategori, twazyèm ane yo nan kategori, jiska 12èm, 11èm, 12èm yo nan kategori pa yo. So, sa yo fè, yo bay egzamen an, yo di, timoun sa yo ta sipoze tonbe nan menm nivo nan egzamen an yo ba yo. Menm jan avèk egzamen, sa nou rele egzamen leta an Ayiti an, so yo bay timoun nan egzamen an, li sipoze nan menm nivo. Menm jan avèk Ayiti tou, lè yo bay timoun yo antrans egzamen an, yo di tout timoun yo ta sipoze, tout moun k ap antre nan pwogram nan, yo ta sipoze nan menm nivo. Enben, se poutèt sa yo bay egzamen an, pou yo ka konpare yo a lòt timoun ki nan county an, ki nan Florid lan, ki nan OCPS lan, pou yo wè si yo nan nivo. Ki lè yo bay egzamen sa yo? Yo bay egzamen sa yo 3 fwa pa ane. Pòte siveyans lè timoun yo vin antre lekòl, ki lè yo bay? Premye an, yo bay li an out. Lè lekòl lan fèk ouvri, yo dwe atann yon 2 semèn apre lekòl ouvri, epi kounye a yo ba yo egzamen an. Poukisa yo ba yo egzamen an? Kòm mwen di ou, se pou konpare yo avèk lòt timoun ki nan sistèm lekòl lan. Èske yo nan menm nivo? Epi dezyèmman tou, èske timoun nan, lè l te fè jaden danfan, èske l te aprann sifizaman pou l al nan premye ane? Lè l te nan premye ane an, èske l te fè, èske l te travay byen ase pou l al nan dezyèm ane? E si l nan dezyèm ane, èske l travay ase byen pou l al nan twazyèm ane? Se sa sèlman egzamen an, lè yo ba yo egzamen an. So yo ba yo l an out, yo ba yo l an desanm. Desanm nan, y ap gade, lè yo pran l an out lan, epi kounye a yo vin pran l an desanm, ki 2, 3 mwa apre, èske timoun nan fè pwogrè? Se sipoze fè pwogrè. Epi lòt fwa yo vin bay li, yo bay li nan fen ane an. Nan fen ane an, se me. Kounye a la nan fen ane a, yo bay timoun nan on lòt ankò. Yo wè de desanm a me, èske l fè pwogrè? Èske l avanse? Èske ki kote li ye nan egzamen an? So, lè egzamen an pral prepare, make sure nou pa fè timoun yo rete lakay yo, sitou nan premye semèn lekòl lan, an out, gen moun ki pa renmen voye timoun yo al lekòl nan kòmansman lekòl. M pa konn signifikasyon l, but m ankouraje nou pa fè timoun yo sa, voye yo lekòl, sof si yo malad. Si yo malad, ou pa voye yo. Men si se lekòl, voye yo lekòl, pa fè timoun nan fè yon semèn chita lakay li, paske w pa kwè nan voye timoun nan lekòl nan premye semèn lekòl la. Ok. Kounye a la, nou pral konprann si yo gen koulè. Wi? Lè timoun nan pran egzamen, gen twa koulè anba papye pitit ou an. Si pwofesè an te voye l ba ou, mwen menm mwen te voye l bay pwofesè pa m yo. Twa koulè yo, sa sa vle di gen wouj, genyen jòn, genyen ble e genyen vè. Kisa yo prezante? Kisa yo prezante? Sa l prezante, wouj lan, se lè timoun nan pran egzamen an, epi li pa konn anyen ditou. Petèt, li pa pale anglè, li fèk vin sot ann Ayiti, li pa pale anglè. So, timoun sa a, menm si li te filozòf ann Ayiti, lè l rive nan lekòl lan, l ap tonbe nan wouj paske se pa fòt li, li pa pale anglè an. Gen timoun nan tou, li fèt isi, li tonbe nan wouj lan paske li pa t jwenn sipò an, nou pa pale avè li, nou pa fè fraz avè li. So timoun nan al lekòl, li pa konn anyen. So timoun sa tonbe nan kategori wouj. Wouj lan, sa se timoun menm alfabèt yo pa konnen. Yo menm alfabèt, ou konprann? E gen pafwa timoun nan konn tonbe nan wouj tou paske li gon ti pwoblèm pou l aprann. Li pa aprann menm jan ak tout lòt timoun yo. Gen timoun ki nan jòn yo. Timoun nan jòn sa yo, o, m te bliye di w nan wouj lan, pwofesè an travay sou li avè li, sou lèt, pou l konn lèt li, pou l konn son li. Jòn nan, se timoun li konn lèt li, li konn son li, men li pa ka mete mo yo ansanm. Li pa ka fè son yo ansanm, li pa ka li mo yo. So kounye a la yo travay avèk timoun sa a, l on ti jan pi wo pase timoun ki wouj lan, men li still pa nan nivo. Kisa timoun ble an ye? Timoun ki ble an, bon, li pi avanse toujou pase moun ki nan wouj e jòn nan, men li pa ko konn li, li ka li, men li pa konprann sa l ap li an, li mank vokabilè, so yo travay sou li nan vokabilè, nan lekti, pou konpreyansyon. So timoun jòn sa, timoun ble sa yo, se konsa yo travay avè yo sou vokabilè, sou lekti, sou kijan pou yo konprann sa yo li. Sa se moun ble an. Moun vè lan, timoun vè yo, sa yo menm se, yo amelyore. Nan ki sans? Timoun sa yo konn li, sa se sa w di timoun nan konn li an. Sa lè w gade kòm pwofesè, lè w gen yon timoun ki konn li, a, li ba w gou, ou anvi ansenye pou tout vi w. Paske li konn li, sa se timoun, se liv chapit yo li. Timoun nan gen dwa li yon liv chapit nan 10 minit li chita, li li liv lan, epi l pran egzamen, l pase l. E timoun konn li, ou gen pitit lakay ou, ou konn kisa m ap di w lan si timoun nan nan nivo vè lan, ou konn sa m ap di w lan. E ou konnen sa m ap di w lan si timoun nan nan nivo wouj ou jòn ou ble. So, m ankouraje nou gade papye an, kisa papye an vle di. Epi pa tann se lè lekòl fini nou pa chache sipò, chache sipò pandan lè nou jwenn rezilta egzamen yo, konsa pou lekòl lan ka ede timoun yo. Se konsa yo lekòl lan ede timoun yo, yo baze sou koulè yo genyen sou egzamen an yo fè an, yo mete yo nan gwoup pou yo ba yo sipò. Wi, lekòl lan bay timoun yo sipò. Wi, wi. Ok, nou pral gade de timoun ki pran menm egzamen an, epi kounye a la m pral esplike w kisa l vle di. Ok, so kounye a la nou pral gade Soso, Soso Jude. Li pran matematik li. So si w gade byen, lè Soso vini an septanm, Li te vin yon ti jan an reta, so petèt li te fèk vini, li te sot nan lòt lekòl, li pran egzamen matematik lan, li fè 704. 704 lan, a, sa se yon timoun, menm a 100 l pa ka konte. Li fè 704. So, sa se yon moun ki nan, li pa menm nan jaden danfan nivo. Ok? Kounye a la, Soso pran egzamen ankò an desanm. Li pran egzamen an desanm ankò, li fè 32, li fè 32 pwen. Pa vre? Li fè 32 pwen, oswa li fè 30 pwen an. Men li kòmanse avanse. Akoz de sipò l jwenn nan, li kòmanse fè avanse. Men Soso nan dezyèm ane, Soso still nan koulè wouj, li pa vrèman nan nivo. Kounye a la, ann gade nan fen ane an, sa k pase Soso. Kounye a nan fen ane an, Soso, li pran li an me, kounye a la, Soso fè 778. Trè byen Soso, Soso te vrèman travay, vrèman, vrèman, men malerezman, Soso pa fè ase pwen pou li soti nan dezyèm ane pou l al nan twazyèm ane. Paske li nan nivo jaden danfan toujou kote l ap fè ti adisyon, ti sistraksyon, l ap chache devine nimewo, l ap chache devine fòm. Kounye a la, li pral nan twazyèm ane konsa. So, timoun sa, lè l rive nan twazyèm ane, l ap lite. So, se konsa, kòm ou wè, so, baze sou koulè Soso, baze sou koulè Soso, ou kisa w ap di Soso ap, nan ki kategori Soso tonbe? Wi, Soso tonbe sou kategori wouj. So, sa vle di, se nimewo l yo pral montre l konte, montre l kijan pou l ekri, ke pafwa menm timoun sa yo, menm yon kreyon yo pa ka kenbe. Wi, wi, gen timoun nan li fè mwayèn nan paske pou jan l, paske li konprann lang nan, gen timoun nan tou, li soti lakay li, lè m di lakay li, m ap pale lakay Ayiti, li soti ba Ayiti, so l ap still ba. Ok? Ann nou retounen. Kounye a la, nou prale gade Jiji Jean-Baptiste. So, Jiji pran matematik lan, li menm li te kòmanse lekòl lan alè, an out, de twa jou. Li pran li, li fè 1025. 1025, so epi an out, mi Jiji nan nivo. Wi, bon, nan nimewo sa, li depase nivo, li o de nivo. Kounye a la an desanm, Jiji pran, Jiji still depase nivo matematik li nan dezyèm ane. Kounye a la, an me an, avan lekòl lan fini, m bay Jiji egzamen ankò, Jiji fè 1079. Jiji se yon timoun ki nan nivo twazyèm ane pou matematik, nan nivo li ye a. So, Jiji se yon timoun ki vrèman, li fò nan matematik, depi li pral nan twazyèm ane, prepare, li kou yon tren, kouri a yon vitès, paske li prepare. Alright. Ann nou al gade. Ok, kounye a la nou pral gade Jiji lè l fè, sa se reading nan, sonje byen m di w egzamen an, yo bay li nan de sans, yo bay li nan reading, yo bay li nan matematik. Ann nou gade Jiji nan reading. Lè li pran li an septanm nan, Jiji t on ti jan ba. Jiji kòmanse a yellow. Sonje yellow an vle di timoun nan, li pa ba, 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 men non pli, li pa nan nivo l. So Jiji nan dezyèm ane, an septanm lè l antre, li te on ti jan ba pou dezyèm ane. An desanm, lè yo vin bay Jiji egzamen an ankò, Jiji fè 866. Li fè 33 pwen. Jiji ap monte. So Jiji fè 33 pwen. So Jiji ap monte, men li still pa nan nivo, li still pa nan nivo pou dezyèm ane. Kounye a la, nan an me an, lè Jiji pran egzamen an 2 me, kounye a Jiji fè 973 pwen. 973, so wè diferans ke li fè nan pwen ant ble e vè lan, li fè gwo mwayèn, Jiji nan nivo, Jiji nan nivo dezyèm ane. Jiji nan nivo dezyèm ane, Jiji ap monte, degaje li pou l monte nan dezyèm ane. Li deja nan dezyèm ane, so kounye a la, li pral nan twazyèm ane, tou prepare. Li pral, pwen an, lè timoun nan ap pran egzamen an, ou pa vle l ba grade lan, e ou pa, menm si li, ou pa vle l pi ba grade lan, men si l sou grade lan, oswa si l nan nivo grade lan, li bon. Ok? Si l wotè grade lan tou, depase grade lan, li pi bon toujou. Ok. Kounye a la, nou pral gade Soso. Kounye a la, sa, ann gade, sa se lekti lan, sa se reading nan. Nou pral gade Soso. Kisa Soso bay? Soso kòmanse an oktòb. Non, septanm, eskize m. Septanm, septanm, li fè 616 pwen. Kounye a la, nou pral gade Soso, sa l bay nan desanm, 2, 3 mwa apre, yo ba l egzamen an, Soso fè 615 pwen. Soso rete an plas. Sonje byen mwen di ou, Soso gen dwa fèk vin sot ann Ayiti. Soso te gen dwa sot ann Ayiti, men l pa t nan nivo wo. Soso te gen dwa gon ti pwoblèm aprann, oswa l pa t jwenn foundational skill ke l bezwen an. So, gen anpil bagay ki ka fè Soso, sa k fè Soso ba konsa. Epi kounye a la, sa se lekti lan, kounye a la nou pral gade dènye an me an, Soso fè 751 pwen. Soso fon sèl vole. Soso jwenn sipò l te bezwen an. Soso jwenn sa l te bezwen aprann nan. Men, guess what? Baze sou sa li fin, sou jan li fè tout ane an, Soso still nan nivo jaden danfan. A tout ke li fè gwo efò, li fè anpil efò, men l pa fè ase sifizaman pou l ta, ki jan m ta di bagay la, pou l ta ale nan twazyèm ane. Soso nan dezyèm ane, epi gade sa l bay nan fen ane an. Soso vrèman pa prepare pou twazyèm ane. Men li fè efò pou l avanse, men sa efò l fè an pa sifi. Ebyen, se tout sa m te gen pou nou, pou m te ka esplike nou kisa egzamen an te ye, kijan pou nou konprann li. Ok, so, baze sou kote pitit ou an tonbe, si timoun ou an li wouj, mwen ankouraje ou, sa vle di gen anpil bagay ke l pa konnen, mwen fè plizyè videyo. Kite timoun yo gade videyo ki montre yo li, ki montre yo konte, ki konnen montre yo mo, paske youn nan bagay ki bay timoun yo pwoblèm, yo pa konn mo. So, si w pa konn mo, ou pa ka konn li. Si w pa konn konte, ou pa ka fè adisyon. Si w pa konn nimewo, ou pa ka fè adisyon. Ou konprann, ou pa ka fè soustraksyon. So, fè timoun yo gade de twa ti videyo. Si pitit ou an jòn e ble, chache yon moun ba l leson, chache al achte kèk ti liv nan dollar store oswa nan Amazon, fè ti travay avè li pou l ka monte. Paske lè l rive nan twazyèm ane an, ke li nan, ke koulè l wouj, ke koulè l jòn, ke koulè l ble, l ap lite nan twazyèm ane. Ebyen, se tout sa sèlman, Mesye Jérôme te gen pou nou. À bientôt. Bye.